Jodi a se pa yon kesyon de poste foto. Bat pou w fè moman sa a yon moman espesyal e yon moman ki gen valè pou tout bon. Jis poste yon foto pa sifi pou moun sa a ki te sakrifye vi l pou ou menm pou w te ka la jodi a. Ou wè si w gade nan lis kontak ou, ou wè gen yon kontak ki rele manman, ke w ka ekri, ou ka rele, pe enpòt jan sitiyasyon an ta ye, ou fè pami moun ki pi fòtine sou tè a. E ou wè avan ke w aprann sa twò ta, m konseye w rale telefòn ou depi kounye a. Pe enpòt sitiyasyon an, pran yon ti tan, pran yon ti randevou, mete tout bagay sou poz pou w kreye yon ti tan espesyal avèk fanm sa a ki koz jounen jodi a w ka la a. Paske w wè ti pati sa a, le jou w aprann li twò ta, tout sa w te konn ap kouri dèyè yo nan lavi a, w ap prè pou bay tout, e w ap prè pou bay de fwa plis tout sa ke w posede, jis pou jwenn yon moman konsa. Donk pa kite moman sa a pase san w pa pran ti tan pou swete manman w bòn fèt nan jou espesyal sa a. E se byen malere, se pa nou tout k ap jwenn okazyon sa a nan moman sa a. Men w wè, menm si manman w ta deja pati kite w nan mond sa a, pran yon ti moman silans. Mete men w sou kè w, pran le tan pou konekte ansanm avè l nan yon moman silans. Paske se sèl moun ki p ap janm kite w menm aprè lanmò nan vi sa a.